Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a se yon lalo m pote pou nou. Bon resèt lalo. Lalo a soti nan Haitian Kitchen Basket. N ap jwenn li achte nan Amazon. Yo sipòte fèmye ayisyen. Mwen vrèman renmen achte pwodui yo. Yo gen anpil lòt pwodui. Ok, mwen renmen achte pwodui yo anpil paske yo sipòte fèmye ayisyen. Pou kòmanse, m pral mete lalo m tranpe. Ou gen dwa tranpe l depi lavèy, oubyen ou gen dwa tranpe l nan maten, epi vè zòn midi yo konsa, ou met lalo bouyi. Oubyen, m pa konnen, mete l nan demi jounen, oubyen mete l tranpe lavèy. Paske w konnen se yon lalo sèk li ye, fò w ba l tan pou l lage kò l. Ok? Men lalo m fin tranpe la, m ap pase men ladan, m ap montre nou kòman lalo m ye. Lalo a byen bèl, lalo a byen anfòm. Ok? Epi m koule lalo mwen. M koule lalo mwen. Epi, m pral toufe lalo m avèk fruits de mer. Paske jodi a se yon lalo avèk fruits de mer mwen pral fè pou nou. M mete nan lalo a anba chodyè a dabò. M mete lalo a, kounye a m mete tomat, m mete krab. Kòm mwen te di nou sa, fruits de mer n ap fè lalo a. M mete krab. Epi m mete lanbi. Lanbi an m te kwit li dabò paske mwen pa renmen. Ou gen dwa tann lè manje a fin kwit tou pou ajoute, lè lalo a fini pou ajoute lanbi a. Men mwen renmen gou a byen antre nan lalo m, sa fè m mete l avan. Kounye la, ou mete fèy vè yo. Sa se epina mache mwen melanje avèk lalo a. Ok? Mwen melanje epina avèk lalo a pou lalo a ka pi gen gou fre. Paske se yon lalo seche li ye, mwen melanje l avèk epina. Mete yon ti epina frozen avèk yon ti epina fresh ladan. Ok? Kounye a mwen pral toufe lalo m. Pral toufe, mete dlo ladan. Sa se dlo lanbi a, melanje avèk dlo ke m te tranpe lalo a. Paske m pa vle gou a ale. Ok? Mwen toufe lalo m. Toufe lalo a, pa dekouvri l, pa gade l pou 2 zèdtan. Epi apre 2 zèdtan, m dekouvri lalo m, kounye a m pral pase kiyè a. Pase kiyè nan lalo mwen, wè lalo m byen lage, pase kiyè ladan li la, wè pye dan krab mwen la bò lalo m, wè tout afè m bò lalo m la, lalo m kòmanse byen bèl, kounye a, e lè kounye a m pral mete epis. Mete tout ti epis mwen nan lalo a. Mete yon grenn magi nan lalo m. Si w se ayisyen, w konnen fò w manje ti magi a. Byen ke m tande gen moun di l pa bon pou lasante, men mwen, si l pa bon pou lasante, m tou mouri. Ok, m reziye m. Epi mete yon ti epis fresh ladan l tou pou leve gou l. Epi fè sa, si nou bezwen wè resèt epis fresh la, li nan YouTube la. Li son on, kounye a, m ajoute yon ti dlo ladan l. Lè m fin mete tout bagay sa yo, dlo a te gentan seche ladan l twòp. M mete yon ti dlo bouyi, epi m ajoute l ladan l pou anvan m toufe l. Ok, paske si pa w la gen ase dlo, ou pa bezwen fè etap sa. Men kòm pa m nan pa t gen ase dlo lè l fin bouyi, se sa k fè m ajoute dlo a ladan l. Ok, mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Kounye la, m mete yon grenn piman avèk yon ti ten ladan li anvan m toufe li. Pase kiyè ladan li, e m pral retoufe l ankò. Apre toufe l, mwen se sa. Ok? Epi mete ekrevis la ladan. Ok? Mete ekrevis lan, paske m pa renmen ekrevis lan overcook. Alò, se sa k fè mwen mete li an dènye. À la dernière minute, mwen mete ekrevis lan. Kounye a, men lalo mwen, mezanmi, lalo a byen bèl. W ap gade lalo a, lalo a fè w anvi manje l. Lalo a anfòm. Lalo a anfòm, mezanmi. Anfòm pase sa, se twòp. So, fè m konnen kòman ou menm ou fè li, paske lalo se yon bagay ki trè delika. Moun fè l diferan fason. Mwen menm se fason sa yo, m fè l plizyè fason tou mwen menm. M pral sèvi lalo m nan avèk yon diri blan, avèk yon sòs pwa kongo. Ok? Si w bezwen resèt pwa kongo a, mwen gen l. Mwen gen ni resèt diri blan, ni resèt pwa kongo a nan chanèl la. Alò, w ka gade yo. Men diri blan m la, m detoufe diri mwen la, m ap gade diri mwen, m pral detoufe pwa m. Pwa anfòm. Pwa kongo m anfòm. M mete yon bon zo ladan l pou ba l nanm. Epi pwa kongo anfòm menm. Ebyen manje a papa. Men manje a prè. Kiyès ki te manje avè m? Epi that's it.